Jan ke nou ap gade la timoun, nou kapab wè yon mòso tèt bèf, mwen gen yon lang bèf, epi tou mwen gen yon gwo mòso vyann ki te peze 5 kilo, se vyann bèf. Mwen pral byen prepare l pou mwen kapab fè yon ti legim. Epi mwen te mete krab nan legim mwen an. Nou kapab wè papay, berejèn, kawòt, nou wè fèy chou, meliton, tout bagay nèt timoun. An nou wè. Wè jan ke nou ap gade la, fèy mwen an byen byen fre, ok. Mwen ta pral fè legim nan nan demen. Mwen te prepare tout bagay yo nan aswè paske mwen te deside fè manje mwen byen bonè. Sa se chou mwen, mwen netwaye l, ok, mwen deja mete yo la. Sa se vyann nan, mwen deja koupe li, ok, mwen te koupe vyann tèt bèf lan. M pa t vle moutre nou l paske se pa mwen te koupe l, li te vrèman di. Jan ke nou ap gade la, se konsa timoun, mwen te mete sèl, mwen mete vinèg, mwen mete sitwon. Se konsa mwen netwaye krab mwen timoun. Byen netwaye anndan l byen bèl. Si yon moun ou pa netwaye krab ou konsa, m pap manje l nan men w. Mwen pral netwaye vyann nan pou m kapab retire vlen ki ladan l lan. Epi mwen pral chode li avèk dlo cho. Tout bagay nèt. Pati sa yo mwen pap moutre nou l. Sof ke pou mwen te fè dlo cho mwen an pou mwen te chode li, mwen te mete yon ti pèsi nan dlo cho a, mwen te ajoute yon ti poud magi, epi mwen te mete sèl, mwen mete vinèg nan dlo ke mwen ta pral chode l la, mwen te mete yon pye powo ladan l pou mwen te kapab byen chode vyann mwen an. La mwen gentan byen chode l timoun. Nou wè krab mwen an, krab mwen an limen, li klin, li bèl timoun. Se konsa mwen renmen manje krab. Alò gen moun ki fè l avèk tout dechè ladan l, men mwen menm mwen pa renmen li konsa. Ok, la mwen ap mete epis mwen, epis mwen te byen prepare. Pou moun ki konn wè lè Mia ap prepare epis, nou konnen epis mwen, li tou genyen e piman dous, li gen pwav, li, e pa pwav non, jiwòf, li gen tout bagay nèt nan epis mwen, se konsa m toujou blende epis mwen. Ebyen, la timoun sa se poud yo ke mwen ap ajoute, li opsyonal, si ke ou genyen, ou kapab mete. E ou mete sa ke ou renmen, se pa sa ke mwen itilize pou mete, men se sa ke ou renmen. Pa bliye toujou mete ti safran nan manje nou. Ok, paske mwen renmen safran. Ou menm ki pa renmen, ou pa bezwen mete l. Konsa tou, gen anpil moun ki pa renmen moutad tou. Ou pa bezwen mete l, ok? Sa se tout epis ke mwen ap mete pou mwen, kòm kapab di, marine vyann mwen an pou m mete l tranpe pou demen, si Dye ve, timoun. Legim mwen te vrèman gou, sof ke li te manke sale, timoun. Li te manke sale. La m pral fin byen, byen marine l. M ap mete tout sa ke mwen ap mete, epi mwen pral mete l poze pou demen. Nan demen, mwen te fè legim mwen an. Ok, se konsa, mwen te byen prepare ti vyann nan pou m fè legim nan. Si nou remake gen ti bri, timoun yo ap fè bri, pa enkyete nou. La, mwen vide yon ti lwil, ok? Yon ti lwil oliv. Bizou, mwen renmen nou anpil. Si nou te renmen jan mwen te marine vyann nan, kite sa nan yon kòmantè pou mwen, timoun. Di m si ke nou te renmen l. Si se nou menm, kòman ke nou t ap prepare li. Mwen te mete legim mwen an bouyi apa, e anplis tou mwen te mete vyann mwen an bouyi apa. Konsa tou, si ou vle, ou kapab mete legim nan sou vyann nan. Ok, men sof ke mwen konseye nou, lè nou ap fè legim, pa mete dlo frèt ladan l pou nou mete legim nan bouyi. Toujou bouyi yon dlo cho nou vide sou li. Bizou! N ap wè nan yon lòt videyo kote m ap pote lòt legim pou nou, timoun. Mwah!